Kòman nou ye? M espere ke nou anfòm. Nan videyo sa, nou pral reponn anpil kesyon. 5 kesyon, men 5 gwo kesyon anpil moun poze m konsènan de pwogram Lula. Men jiskavan, gen yon ekonomis ki te di kliyan se wa. Ebyen, pou ki rezon nou fè videyo sa? Se paske nou reyalize kliyan ki poze kesyon sa yo, se wa yo ye. Sa yo di a, nou jije l bon, ebyen, nou vin reponn pou kliyan sa yo. Men jiskavan ke nou reponn, nou pral kapab arive prezante w kèlke sèvis JMS Multiservice LTDA ofri. Gen 3 kategori sèvis JMS ofri. Premye kategori sèvis JMS ofri, li ofri transfè dajan. Lè n ap pale de transfè dajan, ki konpri de Cam Transfer, Unitransfer, MoneyGram, minit telefòn entènasyonal e nasyonal, MonCash. Dezyèm sèvis JMS ofri se konsènan de vwayaj. Lè n ap pale de vwayaj, nou ofri sèvis biyè davyon, swa nasyonal kou entènasyonal, nou ofri biyè bis ou menm ki Brezil, nenpòt kote ke ou ye Brezil la, nou kapab arive fè biyè pou ou nòmalman pou al nan yon lòt rejyon nan Brezil la. Viza Brezil, ki konpri de pwosesis Lula e de sa ke nou pral pale talè konsa, e pwosesis OIM aktyèlman. Paske nou bay dòt lòt viza Brezil wi, men anpil pwosesis ke nou te arive fè pou kèk moun, gen moun ki jwenn viza nan kèk pwosesis, gen moun tou ki pako jwenn randevou pou y al depoze. Sitou moun ki te fè kèk pwosesis pou kesyon viza imanitè, kote ke ki trete depi isit Brezil. Pako kapab bay de jan de randevou pou moun yo al pran viza sa yo. Ann antre twazyèm tip de sèvis JMS ofri se sèvis enfòmatik. Ki vle di kisa? Nou genyen yon fòmasyon online kote ke moun nan kapab aprann san pa bezwen deplase. E anplis tou, menm si computer w la gen yon pwoblèm, ke nou kapab arive enstale kèk pwogram sou computer a pou ou kote ke nou ede w rezoud pwoblèm nan. Menm si toutfwa ke ou pa konn anyen an enfòmatik, nou kapab ede w kesyon de enfòmatik pou byen domine yon computer d'une manière professionnelle. E ou menm tou ki te kapab arive kreye, ok, se yon chanèl YouTube, ebyen nou moutre w kòman pou fè sa, e kreyasyon sit entènèt e konsepsyon grafik, tout sa yo nou ba yo nan JMS Multi Service. Nou p ap fè anpil kòmantè, ou menm ki ta renmen konnen plis de sèvis nou yo, ou kapab kontakte nou nan nimewo sa ke n ap kite nan deskripsyon videyo a, oubyen ekri nou nan +55 49 84 18 34 30. Ann antre dirèkteman nan konteni nou pou jodi a. Brèf, etan done ke pwogram Lula, nou pral pale avèk ou de top 5 bagay ou dwe konnen de pwogram lan. Men m ap envite w, ou menm ki pa t ko abòne ak chanèl la, ou kapab jis arive abòne. E moun sa k ap pale ansanm avèk ou a, se PDG JMS Multiservice ki se Jameson Joseph. Ann antre dirèkteman top 1. Èske pwogram Lula fèmen? Non, pwogram Lula toujou an fonksyon. Pwogram Lula, ou menm ki genyen yon fanmi ou ta renmen rantre, pa egzanp yon frè w, yon sè w, madanm ou, oubyen mennaj, ok, yon pitit ou, e manman, papa, grann, ou kapab arive fè pwogram nan pou li, paske pwogram nan li pa fèmen. Malgre yo pran reta, ebyen pwogram nan toujou ouvè, sistèm nan toujou an fonksyon, ou kapab arive aplike pou moun ou an kanmenm. Dezyèm kesyon anpil moun renmen poze m, nan ki dat yo ye pou moman an? Ebyen yo nan espas mwad jen toujou pou antre mwad jiyè. Paske jiskaprezan mwen gen moun ke mwen te fè pwosesis la pou yo nan mwad jen, ebyen yo pako apwouve. yo kòmanse manyen dosye a, yo pran poz sou dosye a. Men jiska prezan, daprè jan ke mwen wè sistèm nan, jan y ap manyen dosye a, mwen menm mwen kapab arive di w se nan dat sa yo ye. Paske gen moun ki apwouve, ebyen yo pibliye yo, ebyen se moun nan mwad jen pou antre mwad jiyè. Twazyèm kesyon anpil moun renmen poze m, èske yo reponn moun atravè imèl jiskaprezan? Wi, yo reponn moun atravè imèl. Paske mwen gen kliyan ki kapab temwanye sa. Ebyen, yo reponn kliyan yo, e kliyan yo jis menm arive fè pwotokòl la, yo voye ale nan anbasad la. Paske yo still toujou ap reponn moun atravè imèl. Lòske n ap pale atravè imèl, gen anpil moun tou ki te fè pwosesis la nan lòt ajans, oubyen tou yo te fè l pou kò yo, moun sa yo pa konn kòman pou yo reponn, ok, se anbasad la atravè imèl la. Ebyen, ou kapab ale pi pre w la si tout fwa ke gen moun ki genyen kapasite pou yo ede w reponn yo, fè pwotokòl la, ok, etan done ke ou kapab arive fè l, voye l ale. Si tout fwa ke ou pa jwenn moun tou, peye yon pwofesyonèl ki nan domèn nan, se pou sa pwofesyonèl yo menm yo la, ebyen peye moun nan pou moun nan fè l pou ou, olye ke w ap plede gade de yon kòb yon moun mande w, mye vo ou peye kòb la, paske retire yon moun an Ayiti, se prèske, se yon vi, ok, m pa bezwen di se prèske, se yon vi ou retire. Sa vle di, eseye konprann lòske yo reponn ou, ou pa kapab fè l, peye yon moun pou moun nan fè l pou ou nòmalman. Katriyèm kesyon anpil moun renmen poze m, èske yo bay moun yo rele yo viza? Wi, yo reponn moun yo, ebyen, moun ki deja voye pwotokòl, yo reponn moun nan, yo di wi pwotokòl la, yo jwenn li, e se si moun sa a, ou kapab arive gade pwosesis ou a sou sit ke yo mete a, lè sa a, w ap kapab verifye èske moun ou an, pwotokòl la, li anbasad la, èske anbasad la deja manyen dosye a, e se sitou pou kapab wè kilè tou yo kapab rele moun ou an. M espere ke kesyon sa, se yon kesyon ki trè, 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 trè enpòtan pou m peze sou li. Lòske yo rele moun yo, mezanmi, anbasad la pa ba moun nan tan. Jodi a la a, te gen yon kliyan ki rele m, kliyan di, tcheke pou mwen non. Ekri yo pou mwen non. Mwen ekri pou yo, paske kliyan se wa. Depi kliyan ap di m yon bagay ki p ap deranje antrepriz la, m ap fè l. Men si bagay la ap deranje antrepriz la, kliyan p ap wa pou mwen menm. Malgre yo di kliyan se wa, depi sa kliyan di a, m wè li an pwofi biznis lan, li p ap deranje, m ap fè l. Ebyen kliyan di m sa, m di kliyan, ban m ekri non moun ke ou wè dosye a ralanti a, olye, paske kliyan sa te gen 2 moun. Ebyen mwen ekri vre, yo pa menm pran menm yon 2 zèdtan, yo gentan voye randevou a, yo di moun nan pase demen si Dye vle. Tande byen wi, si yon moun ou pa pare, èske ou p ap pèdi randevou? Malgre te gen yon kliyan ki te gen pou l te sòti jis nan depatman du centre, te gen pwoblèm bis, kliyan sa a, etan done ke m te vin ekri anbasad la pou li tou, se pandan m ekri anbasad la, m di anbasad la ke moun sa a, li pa ko ka jwenn bis nan lè l ap rive pou li al depoze a, l ap twò ta. Men yo di pa gen danje, moun nan ka vini aprè dmen. Efektivman vre, moun nan vini aprè dmen, tout beng, tout bagay parèt kòrèkteman, moun nan gentan gen viza l nan men l. Sa vle di mezanmi, pwogram Lou la, li pa fab, moun yo jwenn viza e m konnen ke mwen gen kliyan ki vwayaje ak viza. M ap di w ki tip de dokiman ke yo mande. Yo pa mande yon pakèt bagay mezanmi. Ak de nesans sèlman, ban m tou di w li, ak de nesans oubyen ekstrè, si w pa genyen ekstrè ou ka ale avèk ak de nesans orijinal la, avèk paspò w, avèk pwotokòl la, e anplis tou avèk yon bout foto. Aprè sa, ou pral ale avèk kote yo te di w vin depoze a, mesaj yo te voye ba ou pa imèl la. Brèf, senkyèm kesyon mwen tande anpil kliyan poze m, malgre m gentan te prèske bay repons lan, èske gen moun ki deja vwayaje ak viza? Wi! Se yon viza gratis li ye, se yon viza gouvènman bay, moun vwayaje avèk li. Se pa yon fab bagay la ye. Se sa k fè m ap tou voye mesaj sa a bay ou menm ki di wi w ap gentan fè pwosesis pou moun ou an, e poutan moun ou an gen dokiman l e ou gen dokiman w, ou la w ap gade. Ou la w ap tande moun ki sou TikTok k ap plede pale, yo pa menm nan peyi a. Y ap plede pale. Ebyen, pwogram nan li reyèl. Li reyèl. Se fè pwosesis la pou moun ou an. Fè li. Menm si yo ta reponn ou nan 1 an, 2 zan, fè l. Lè l fèmen an, non moun ou an tou anndan. Paske kan pwogram sa fèmen zanmi m, m garanti w, vini Brezil pral difisil. Paske ou konnen, nou konn istwa sa byen, Noye, istwa Noye dan labib. Te gen yon avantaj pou pèp la te kapab jis arive rantre nan lach la, ebyen yo t ap fè tèti. Ebyen avantaj sa Lula bay la, ebyen fouye tèt ou anndan l. Ou gen fanmi w, depi ke l gen paspò, fouye l anndan l. Depi ke moun nan elijib pou mete l nan pwogram nan, mete li. Menm si Lula vin pa prezidan ankò, manda l fini, ebyen pwogram sa, ebyen l ap egzekite kanmenm paske li te deja an kou. Pa kite moun k ap pran tèt ou ap di w pwogram sa, li dire twòp tan bagay, mete moun ou an. Menm si w ap fè pwosesis la nan pwogram Lula, ou kapab fè l nan OIM tou, paske Brezil m renmen l pou sa. Depi yon moun anndan yon pwosesis, li pa anpeche w al nan yon lòt. Li pa anpeche w. E sa k fè ke lòske yon kliyan pran yon sèvis de viza nan men m, m di, a, si w santi ou kapab pran yon lòt sèvis de lòt viza ou konnen ki kapab jis arive pi rapid, pran l, paske yo pa anpeche w. Se yon fason pou m ekilibre bay kliyan, pou m pa kite kliyan sèlman mete yon sèl bagay nan tèt li. Sa vle di si l gen posiblite pou l pran, pou l mete moun li an nan 2 pwosesis, mete l. Sa k soti anvan, tudo bem. Ebyen, mwen te arive pran le tan pou m te kapab arive tande kliyan sa yo, malgre anpil ladan yo te jwenn repons, men mwen te jije l te bon, si tout fwa ke mwen fè yon videyo, reponn kesyon yo an dotre tèm, ebyen, sa pral itil kliyan ki pa t ko tande m reponn kesyon sa yo, oubyen tou, l ap itil lòt moun ki ta renmen yon jwenn yon eleman de repons konsènan de pwogram Lula. Si tout fwa ke ou gen kesyon mwen pa reponn, kite l nan espas kòmantè a, n ap kapab arive reponn ou. E anplis tou, ou menm ki ta renmen pran sèvis ke mwen sot site yo la, ou pa bezwen menm kote avèk mwen. Sèlman, rantre an kontak avèk nou, n ap kapab arive pale ansanm avèk ou, voye tout enfòmasyon ke w ap gen bezwen yo, ebyen pou kapab fè pwosesis ou a. Ou pa bezwen menm kote avèk mwen. Depi ke ou Brezil, ou kapab ale sou YouTube, ou kapab ale sou Facebook, ou kapab ale sou sit entènèt nou an ki se JMS Multiservice, ok? Ou kapab ale sou www.jmsmultiservice, ou kapab wè sit nou an. Nou gen 2 sit, toujou jmsmultiservice.com e gen youn tou ki se jmsmultiservice.com.br. .br la, se li menm w ap jwenn sèvis sa yo mwen sot site a, ebyen .com nan ou kapab jwenn fòmasyon enfòmatik ke nou genyen an. Men ni, wè gen 2 sit. Men .com nan, ki se jmsmultiservice.com, w ap jwenn fòmasyon nou an, e nou gen .com.br, kote ke w ap jwenn sèvis ki gen rapò avèk Brezil sou sit la. Si tout fwa ke w ta rantre an kontak avèk nou, li t ap ankò bon pou pran sèvis ou a, ou kapab ekri non w nan fòmilè a. Si se atravè sit entènèt la, ekri non w, sinyati w, nimewo WhatsApp ou, peyi ke ou ye a, e se sitou di kòman nou kapab arive ede w. Apre sa, klike nan bouton sa. Oubyen, desann anba a, w ap jwenn nimewo WhatsApp nou. Pran nimewo WhatsApp la, rantre an kontak avèk nou. Se tout enfòmasyon sa yo nou te genyen pou nou te kapab arive pataje ansanm avèk ou. Ou menm ki apèn ap gade m, like videyo a si toutfwa ke w te renmen l, pataje videyo a a yon lòt moun ki bezwen enfòmasyon sa yo, e anplis tou, kite kòmantè pou di m èske ou te renmen videyo a oubyen èske ou gen kesyon, poze l, n ap kapab arive reponn ou nan yon lòt videyo oubyen nan espas kòmantè a. Se te zanmi w, frè w, Jameson k ap di w a la pwochèn pou yon lòt enfòmasyon. JMS Multiservice.